Ok. Bon, la nou rive nan twazyèm pati pwojè a. Twazyèm pati ki se, ann fè yon ti desann pi ba. Nou pral aprann fè lis. Ok? Nou pral aprann fè lis e sou Word. Ann imajine se tankou yon lis, se tankou n ap fè yon egzamen. Pa egzanp, nan yon egzamen, nou konn wè kesyon yo parèt anba, bagay sa yo a, se sa nou pral aprann fè. Pou n fè lis, n ap prale la. N ap prale la nan pati ki di paragraf yo, ok. Lè n rive la, nou wè nan bibliothèque de puces la, la nou kapab chwazi yonn nan yo, ok. Lè n chwazi yonn, nou chwazi yonn a volonte pa nou, ok. La nou ka chwazi sa, nou ka chwazi sa, ok. Ann eseye chwazi sa, ok. Mentnan, se chwa pa nou pou n di, bon, n ap fè lis la kite yon espas pa rapò, ban m mete kote afichaj, ban m mete yon règ pou nou. Ok, règ, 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 kot règ yo ye la? M wè si se pa li sa, non, e pa li, règ, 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 ok, règ. Ok, n ap mete yon règ pou nou, ok. Pa egzanp, lè nou la, n ap gade, nou wè yon ba ki pase la? Ok. Sa vle di tout lèt ki ap ekri yo, y ap kòmanse la pou fini lòt bò. Men, lè n nan Sangli a, n ap wè règ la se la l ye. Ok. Lè nou nan aranjman an, n ap wè règ la se la l ye. Se nou k pral chwazi èske nou vle règ la kòmanse nan tout menm kote, oubyen èske nou vle tout kòmanse la, oubyen èske nou vle l kòmanse la. Ok. Mentnan, kòman n fè sa? Ann tounen ankò nan akèy. Ok, ann tounen nan akèy. Dakò? Kounye a pou n fè sa, si n vle n avanse l, wè nan ti pwen sa, nou avanse l dèyè, ou wè l avanse, si n vle n avanse l devan. Ok? Wè? Se nou k ap fè chwa kote nou vle l plase. Ok. Kounye a, ann di, ann mete yon bagay. Pa egzanp, ann mete diri nan bon kreyòl. Diri. Ou wè depi ou mete enter, sonje nou te di kòman enter a ye. Ok, n ap mete enter a se la. Ok, ti klik sa. Ou klike sou li pou enter. Ok. Kounye a, ann mete pwa an kreyòl. Ann mete, ou wè chak lè ou pa bezwen reklike ankò, depi ou klike enter, l ap tou desann anba ansanm avèk menm tit la. Ann mete mayi. Dakò. Mentnan, ann di nan diri, nan diri pa egzanp, nou vle gen plizyè tip de diri. Ok? Nou vle gen plizyè tip de diri. Ou wè, si m avanse la, pi devan, l ap tou di m diri a se yon ansanm, moun ki, moun, diri a se yon ansanm, epi anndan la, tout sa k pral anndan la ap apatyen a diri. Pa egzanp, diri blan. Ok? Si n fè diri peyi. Diri peyi. Ok? Nou ka fè yon souzansanm tou. Si n ale la, nou avanse ankò, nou avanse yon ti kal ankò, w ap wè nan diri peyi a, pa egzanp, si nou mete Chela. Diri peyi, diri Chela. Ok? Sa se aranjman. Kòman ou aranje de yonn a yon lòt. Mentnan, nou gen aranjman ki fèt dirèk, gen aranjman ki fèt pa nimewo. Ok? E ou wè, nou ka fè l pou nenpòt nan yo. Ann di kounye a, nou pral, anvan nou rive nan nimewo yo, n a pral mete pri nan chak bagay sa yo. N ap di ke nou mete pri, nou mete yon valè ke l vo. Ok? Majorite moun k ap gade videyo sa, m si nou fè espas, nou poze espas, peze espas, peze espas, epi, pa egzanp, diri a 50 goud, mezi diri oubyen mamit diri a 50 goud, m pa konn konbyen li ye. Ok, nou mete 50 goud la. Ok, 50 dola. Dakò? Men, ban m montre w yon bagay, ou pral gon pwoblèm si w fè l konsa. Pa egzanp, si m apre diri, m mete diri, m mete yon lòt mo, ann avanse, ann mete yon pri pou w wè. Ann avanse, n ap fè menm bagay la. Paske n ap bat pou n ranje l nòmal. Nou rele aranjman. 40 dola. Ok? Pou w jwenn chif yo, ban m montre w yon bagay. Pou w jwenn sa ki t anlè a, pou moun ki bay, ou peze mayous oubyen ti flèch, yon ti flèch k ap monte anlè, ou peze l, epi ou peze chif, ou peze siy nan anlè. Ou peze mayous, ou peze siy nan anlè. Ok? Ou peze mayous, siy nan anlè, l ap bay nenpòt siy ke w vle a. Pa egzanp, pou m peze dola, m peze mayous, yon ti flèch ki monte anlè, epi m peze 4 la, ansanm. Depi m peze yo ansanm, l ap parèt. Dakò. Men, ban m montre w yon bagay. Pa egzanp, nou aranje de sa yo la. Si m mete yon mo, ou wè, li tou avanse dèyè. Sa vle di, m pral gen anpil pwoblèm lè m ap aranje, lè kounye a m bezwen aranje tèks mwen an pi nòmal. Si li pa fèt konsa, silvouplè, moun ki te konn fè l konsa yo, li pa fèt konsa. N ap avanse, n ap retounen pou m montre w kòman li fèt. Ok, nou pa bezwen ekri 50 la ankò. Kounye a, w ap peze tab. M pral montre w kiyès ki tab la, ok. Ann pran klavye ankò. Tab, ok. Aprè blòk may la, blòk may la, se pou w fè mo a vini an majiskil. Ok, kounye a w ap peze tab. Chak fwa w peze tab, se yon espas ou bay. Ann peze tab, n ap retounen si la pou n peze tab pou n avanse yo menm jan. M pral montre w ke li p ap avanse. Ok. Kounye a m peze tab, nou fè l rive nan menm wotè a. Kounye a ou wè si m ta mete, pouki l avanse? Non, tann, tann, tann. Si m ta mete diri, ou wè si m ta mete yon lèt, depi lèt la pa rive pi lwen ke kantite tabila a, li p ap avanse. Dakò? Pa egzanp, lè m di ke kantite tabila a, règ nou te gen pou blan an, se te la l te ye. Ok? Kounye a, yon fwa ke lèt la pase la, l ap vin avanse l. Men, lè se espas ou te mete a, espas la okipe yon espas, li okipe yon espas, nenpòt lèt ou mete l avanse l. Ou dwe fè l ansanm avèk tab pou l pa avanse l dèyè. Ok. E si w ta vle pi klè nan sa m vle di w la, ann mete l la pou n wè. Ok. Pa egzanp, wè. Nou gen la. Ok. Pou n si ke nou aranje tout bagay yo nòmal. Ok. Menm jan an, ou wè nou te fè, nou soti nan yon premye vinyèt, nou desann nan yon dezyèm tip de vinyèt ki se yon souzansanm de premye vinyèt la, nou desann nan yon twazyèm tip de vinyèt ki se yon souzansanm de dezyèm vinyèt la. Kounye a nou ka mete pri yo, tout ap soti dirèkteman nòmal. Ok, kounye a n ap chwazi wè, kounye a si chak lè w peze enter, gen yon dezyèm, gen yon vinyèt ki monte. Si w pa vle mete lòt vinyèt ankò, ou peze enter 2 fwa. Ou peze enter 2 fwa, epi l ap tou efase vinyèt la. Ok? Ou wè la, m mèt peze enter, li p ap parèt. Ok, m ap desann yon ti jan pi ba pou m pral fè vinyèt yo ansanm avèk nimewo aranjman nòmal. Ok. Kounye a, ki nimewo m vle? Èske se sila, pa egzanp, si se sa m vle, m ap di, ok, m gen A A A A, ou wè l tou monte, A A A A B C, tou monte, kounye a, D D D D, tou monte, ann fè yon ti efase sa, ou wè depi m efase l tou avanse yon fwa. Kounye a si m vle bay, m ka fè tab, depi m fè tab l ap monte, oubyen m fè sa, l ap ban m yon lòt. Èske n la? Pou m fè aranjman, m bezwen itilize vinyèt yo. Pis yo, yo rele l pis an fransè, yo rele l vinyèt, ok, m bezwen itilize vinyèt yo. Yon fwa ke m itilize vinyèt yo, m ap jwenn, pa egzanp, si m vle mete yon pri, yon fwa ke m mete pri pou m bay li, m ap avanse ansanm avèk tab. Ok, m avanse avèk tab m mete pou. Gen plizyè tip de viyèt. Gen viyèt senp e gen viyèt ki pa nimewo. Si m vle mete yon lòt viyèt, m ka ann mete, ok, ann mete viyèt pa nimewo, nimewo 1, 2, 3. Wè, si w vle ou ka mete nimewo ki gen yon parantèz, ok, ou ka mete A, B, C, ok. Ou ka mete nenpòt nan sa yo ki ni la. Si w vle, ou defini pwòp viyèt pa w, ok, ou defini pwòp viyèt pa w, la. La, se te twazyèm videyo a, ki se, non, twazyèm videyo a kote m te pale de lis oubyen aranjman. Kòman w fè lis, kòman w fè aranjman, ou mete pri, ou mete bagay. Swiv nou, pa bliye klike sou abòne pou n swiv, pou nou ale nan katriyèm videyo sou kou a. M espere ke nou poze kesyon nou vle. E sonje nan premye videyo a nou te montre w kòman w fè yon tèks, ou mete tèks la, nou te eksplike w tit yo anlè a. Nan dezyèm videyo a nou montre w kòman w mete tit sa a. E nan twazyèm videyo a nou montre w kòman ou fè yon lis, ou mete lis. Katriyèm videyo a ap vini rapid rapid.